Mesye, wo, m parèt tou cho tou bouke, eskize m wi. Ki bagay sa? 185 dola m tande pou dyaspora peye a chak fwa, en, l ap desann Ayiti, depi rive nan èpòt. Ki pawòl sa, en? Granmoun, ou p ap travay pou gouvènman ankò? Sa w di? Ou p ap travay pou gouvènman ankò? Si m p ap travay pou gouvènman? Wi. Kouman? W ap revoke m? Gade, tale, dyaspora, kote w jwenn pawòl 185 dola sa? Kiyès ki kòmanse ak rimè sa? Ki politisyen k ap jwe nan tèt nou ki voye premyè videyo sa k ap gate nou konsa, k ap fè nou fè tèt cho konsa? Pa gen bagay konsa vre non, men ki mantò sa? Alò w konnen si te gen yon bagay konsa, mwen Tonton Bicha alyas Pa Pè Chay, gade non, m t ap mete sa sou do m pou m defann koz nou. Pa gen bagay konsa. Oh non, se pa vre. Moun ki t ap fè rimè, oh, senatè Latòti. Bon, gen youn menm menm ki di w, oh, se mesye Beauplan, en, ki voye mande prezidan an sa. Prezidan, menm lè yon moun ta mande w sa, li pa t ap janm dakò yon bagay konsa. Dyaspora a itil sosyete ayisyèn nan. Ou pa wè konbe kòb dyaspora ap voye Ayiti, gade non, chak ane? Oh, dyaspora a itil pou gouvènman, pa gen bagay konsa. Donk, kiyès k ap jwe nan tèt an nou? Epi yon moun tou, anvan w fè videyo kòmanse joure, premye bagay pou fè, fò w gen bon jan enfòmasyon pou pa vin parèt raz. Apre sa, w pral jennen, gade sa m t ap di, m pa t gen tan, m pa t verifye enfòmasyon an. Non, pa kite moun jwe nan tèt nou. Dyaspora a, m pa vle nou fasil konsa pou moun ap jwe nan tèt nou. Depi yo lage yon rimè, kouri fè videyo, fè tèt cho. Poze, tèt frèt. Bicha la, depi gon bagay, m ap denonse y. What's going wrong? Ap vin lonmen non senatè, bagay vin di Beauplan ki voye mande prezidan. Pa fè bagay konsa. Pa lonmen non senatè nan rimè nou tande. Gouvènman pa konn sa n ap di a non. Alò pou yon moun ta va desann Ayiti pou yo fè w peye 185 dola, sa ta yon piyay! Yon sèl bagay ke m konnen, si yon dyaspora ap desann, pa egzanp, kòm ou pa peye enpo lokatif, ou annik desann Ayiti, si w ap dedwane yon machin, pa egzanp, ou konprann, ou pa gen déclaration définitive d'impôt, m kwè fò w peye 10 000 goud sèltenman. E yon sèl fwa pou ane a, menm lè w ta va ap dedwane 50 machin pou ane a, yon sèl 10 000 goud la w ap peye. Tou veye rake tèt ou wi, bon m pale nou. Oh oh. Kite moun ap fè nou fè tèt cho, fè videyo, fè nou fatige, fè nou di vye koze. Dyaspora m nan rete strong, rete tèt frèt, bicha avè nou. Pa gen rimè konsa. Pa kite moun jwe nan tèt nou. Epi bagay sa fini! Je pal, I'm talk! You know what I'm saying?